misye fè m la menn? Se pa misye di m l ap tann mwen la epi m vin la m pa wè l. Kèt kèt. Men misye la wi. An li menm sa? Ou mèt rive sou misye epi tou ba l tout bagay klè, ok? Ok baz. Ya. Ok. Konnen mwen menm a Enzo menm, yon bagay ki te pase nou. Ak pase menm. Sa nou te gen, jan nou te alèz la. Monchè, nou te alèz vre men. Sa k pase menm? Sa rive menn, men e pa t fòt mwen. Paske misye gon mennaj li, li te gentan di m l ap prezante m. Mari w a. Li te gentan di m l ap prezante m li, men l pa t gentan fè sa. Espere l bon sou misye. M ap tann repons li la. Bonswa mesye. Bonswa madmwazèl. Sa pa deranje w si m fè yon ti kanpe kote w la? Non, li pa deranje m. Ok. Ta sanble w ap tann yon moun oubyen w ap fè yon ti mache? Ou pran yon poto oubyen w ap fè yon ti mache? M wè w kanpe la poukont ou. Non, m pa pran kote non. Sof ke m gen yon moun k ap tann mwen la. Epi m ap tann li, jis ap tann li. Ok. Sa pa deranje w m kanpe kote w la non? Non, li pa deranje m. Ok. M wè w sanble yon òm de byen. Pastè w ye? Non, m pa pastè. Oh, depi lòt bò a la m ap swiv ou epi fason w kanpe, stil ou, epi m di oh. Kèt. Yo frè. Oh, ak gen la. Anfòm wi ou menm. Ah, ou konnen nou poze zo. Pa tande bou menm non. Ah, nou la. Depi lè aksyon an fin pase a m pa wè w papa. Ah, ou konnen nèg vin pa soti ankò paske gen bagay lè yo fin pase w menn ou oblije pa ka pran lari nenpòt kòman. Ya. Men bagay yo te grav menn. Sa k pase menm nan aprè di m non. Monchè aprè m al kot misye, misye pa tande m, li pa wè, li pa vle ban m pale avè l tou menn. Ou konnen? Ya. Depi e madanm nèg la, l ap toujou gon la yon jalouzi ki twòp. Egzakteman. Men ou konnen mwen menm tou, m gon bagay lakay mwen men sa, m pa konn kilè l ap soti. Ya. Depi m wè fi a, m renmen fi a menn. Tèt chaje menn. Mwen rive sou li kanmenm menn. Ah, se nan bagay sa ou pran ki fè w te rive nan kot la misye? Monchè, e pa nan bagay sa m pran non, e kòmsi sa e nan mwen l ye. Depi m wè fi a epi san m al avè l, fo ke fòk mwen kanpe l menn, fè yon ti pale avè l. Bon, li bon wi menn pou retire sa nan w paske premyèman e mwen menm tou fòk jan m kapab di. M ka rapwoche mesye sa? Bon, se janti kanmenm. Donk, sa pa pwoblèm. Paske m pa tèlman sòti, m s on moun ki pa renmen pran lari. Jis m pa gen zanmi, li pa pwoblèm pou m zanmi ansanm avè w? Non, pa de pwoblèm. Mwen menm tou m pa gen zanmi. Oh, ou twò saj. Dakò, mèsi. Ou menm tou saj. Ok, mèsi. Etan done ke nou fèk kwaze e nou pa konn kilè n ap wè ankò, nou ka fè echanj nimewo pou n ka toujou pale? Bon, pa de pwoblèm. Non, se kòman? Mesye Ronald. Oh, trè bo prenon, Mesye Ronald. Non pa m se Lova. Anchante Lova. Bon, apre sa, se yon moun gen ki vin kote m la, bon, m poko janm wè l. Bon, li pa pwoblèm paske e sòti m ap sòti epi m pa tèlman prese, m ka akonpanye w lè moun nan vini m a deplase. Bon, m panse sa p ap deranje m ditou. E pa yon fi, l p ap fache? Non, pa enkyete w, se pa yon fi. Ah, dakò. Ah, jan mwen ye la, manzè genlè bon wi. Fòk m rive sou yo kounya. Ah, men misye ap vini. Ah, monchè men, ou mete m kanpe lontan la. Pa fòt mwen non menn, m te jis al di yon bagay anlè a la. Pa fòt mwen non. Bon, fò m akonpanye la menm, talè n a pale menm. Non, ou poko bezwen ale. Demwazèl sa a, se pandan m kanpe m ap tann ou la, li apwoche. M panse ke m ka tou fè w fè konesans avè l. E Woodluck se Lova. Bon, men sot lakay ou talè a vre, men bon, yon bagay m te bezwen nan men w. Pale avè m non, sa l ye la. M bezwen 500 dola ou prete nan men w la. Ah monchè, e patnè m yo ye monchè. M pa ka gen pwoblèm sa avè w. Pa gen pwoblèm non. Antouka, l pa sou mwen la non. Bon, tcheke m pita. Pa gen pwoblèm non. M pase kote w pita. M pap ka rete non. Ok, n ap pale. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah. Se panse m t ap bezwen ti kòb li a. Tyen, tyen, si. Kòm m te bezwen fè sa, m gentan fin fè sa papa. M ap jere w kounya. Nòmal. Lova! Bravo! Kòm m tande misye t ap pale bagay telefòn nan. Ou gentan pran nimewo misye? Oh, lontan sa. Ok, bravo! Tout bagay rèd! Bagay yo ap jere nòmal. Ebyen, m panse kounya ou gen nimewo nèg la, toujou pale avè l. Ok? Men kounya m pral jwe kou li. Ya! Sa pou fè menm. Bon, ou gentan konn sa n ap jere. Ok? Jwe tout kou ou gen nèg la, ok? Epi tou, mwen menm, n ap ale, ok? Pa gen pwoblèm. Dakò, men ou konnen e pase m p ap pase. Pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa tou, m ap rele w pou m ka lwe w kay misye. Ok? Ah, w ap mennen m lakay? M ap montre w kay la. M ta pral antre avè w. Ah, e sa m ta di tou. Ok. Anben ok, m ale. M pral montre w kay li epi tou antre tout bagay. Bon, m panse jwè w ka tou ba l. M pa di pou kouri lage bagay, men toujou ap ranse ou menm. Ok. Ok. Ah. Tout bagay prèske ok la. M p ap kite Steve okouran de anyen. Paske si dè misye konn bagay sa, li pral di Ronald sa. Bon, ban m lage. Arete. Yo, sa w gen la menn? Mwen, ou rive la, m wè sonm, m pa konn sa k pase. Sa w genyen? Figi w frijèt frijèt menn. Bagay pa bon bò lakay mwen menn. Bagay ki pa bon, sa k pa bon konsa? Ebyen menn, si w gen yon bagay menn, pataje l ak fanmi. Se pou sa m la wi menn. Pale avè m non menn, di m sa k genyen non. Monchè menn, depi aprè m te bezwen eksplike w sa men m pa t gen ase kouraj pou m te di w sa. Monchè w konn avanyè menn, pandan m ap mache ansanm ak Miara menn, n ap pwomne, n ap fè ti womans, pale kèk ti pawòl ke m te dwe pale m potko jwenn posiblite. Ok, se byen. Monchè Miara pa t gen minit sou telefòn li. Mwen menm tou m pa t gen. M mete Miara kanpe pran pou yon 2 minit, m di l konsa ke m pral achte yon ti minit ni pou mwen ni pou li. Ou konn lè m retounen m gentan jwenn Miara plake ansanm ak yon nèg ap pran lang. Plake? Kòman plake avèk yon nèg la? Se pa moun k ap di m non. E ou konn ak kiyès ankò? A Ricky Jay. Ricky Jay. E pa nèg ki zanmi w lan? Sa w tande a frè m nan Ricky Jay. Tèt chaje. E sa pa fin la non ankò. Oh, kòmsi gen dèyè toujou? Oh, pandan misye vin kote m nan demen si Dye ve, l ap bat pou l eseye pale ansanm avè m. M montre misye m pa sou li. Monchè, m dòmi avèk yon tèt fè mal. Men a pa rele m pou l mande m kijan m te dòmi, kijan m leve. Tandiske pandan Ricky Jay kanpe kote m nan, m wè l gentan rele non m. Kot bagay sa sòti? Talè. Lò, ou di m wè l plake. Men plake a, nan ki sans l eksplike m plake a menm. Monchè, li kanpe ansanm avèk Ricky Jay, se kòmsi se swa li sot pran lang ansanm avè l oubyen l pral pran lang. Paske nan dimansyon m wè tèt yo a, se aksyon sa menm. M panse l ap enpòtan pou m gen nimewo telefòn. Si mwen vin montre w mennaj mwen oubyen si m poko fè w fè konesans avè l, sa rive w avè m papa. Sa se bagay. Chaje pi rèd menn. M pa konnen menn, paske m pa prete, se pase m ap pase. Ou ka tou pran nimewo telefòn nan? Ok. M konnen w se yon nèg ki gen tèt. M ba w l. Ebyen, ban mwen l non. 47 17 07 37. 47 17 07 37. Vwala. Ebyen, pa gen cho menn. Ebyen, n ap pale. Alèz menn. Dakò. Ya. Ya. Shit. Misye di m pou m retire sa nan men menn. Epi mwen menm depi fanm yo la menn m pa ka pa. Sa va Ricky Jan m te bezwen pou m tounen kote w. Ricky Jay. Sa k gen la? Kòman w ye? Ah, ou konnen, m la mize. Anfòm? M anfòm, wi. M anfòm. Oswa yo fin pran lang oubyen yo pral pran lang. Egzakteman. Se pa mwen k ap di non, de tou je m ban moun. Ou menm ki wè men. Mwen menm m twouve sa dwòl wi men, m twouve sa dwòl. Men, ok, men aprè sa kisa w di, kisa w di? Ou pa mande pou ki rezon l fè sa? Ou pa poze l kesyon? M pa nan balans mal. Dayè m tande sa depi l rele m sou telefòn m ap kraze telefòn nan sou li. Men ou pa t sipoze kòmsi. Bonswa. Oh, bebe a pote la cheri. Bebe. Kòman w la? Kòman w la? Kòman w la? Chita freo. Kòman w la? Cheri m ap salye w. Sa w fè m la? Freo a pote la. Ah, m la. Cheri, vin chita sè m cheri. M t ap chita la pito. Ah, vin, ah, vin la. Non, vin la. Vin la. Ki vye vant voye w nan zòn nan la? On ti mezantant ki te gen ansanm avèk, antre mwen menm avèk Ens. Kote m ta pral la epi m tou jwenn li la. Sa k pase? Ou anfòm? M anfòm wi, ou menm? M te byen bezwen w wi. Anben, petèt, si w bezwen m, e sa k fè w jwenn mwen la? Ok. Ou konnen ti sè m nan? Ti sè w la? M palan de Nayou. Ok, ok. M konnen li. Ou konnen li renmen yon ti gason, men ti gason an gen yon mennaj. Relasyon an pa ka fonksyone paske ou konnen ti gason an gen mennaj. Ok. Ou konn sa w ap pale a menm? Kòman l rele? Kòman mennaj li a rele? Misye rele Dickens. E tifi a ou pale m de li a? Taya Love li rele. Kidonk la ou gon gran misyon la pou ranpli pou sè w la? Wi. Avan tou mwen menm tou m gon misyon, men m pa konn si w ap ka ranpli l pou mwen. Non, depi w fin ranpli sa m bezwen an paske Nayou renmen ti gason anpil, li vle abòde avè l depi w fin regle misyon m nan epi tou mwen menm m ap fè pa w lan pou ou. Bon, men, m tande sa w di a, m konprann. Men misyon pa m nan li menm, li pi fasil, w ap annik fin regle sa epi mwen menm m ap met ansanm a misye, w ap wè misyon pa w la vin fasil tou menm. Esplike m ki jan de misyon pa w la ye. Se vre? Ah bon? Paske talè a li t ap esplike m la vrèman vre paske li t ap di m ke men sa w fè, men aprè li di m men m ap di klèman ke ou fè dezòd, pa vre? Bon, li fè m konnen ke li nan wout ansanm avè w, ke ou menm, li kite w kanpe pou yon ti tan, ke l al achte yon papadap, pou ni li menm ni ou menm. Letan pou l retounen, ou gentan kòmsi w avèk yon, w avèk yon moun. W avèk yon moun e sesi. Li di m jan l wè nou an, oswa nou fin bo oubyen nou pral bo. E sa k fè l pi mal la, an w ap ri, e sa k fè l pi mal la, se pwòp zanmi l ankò. Oh oh, m oblije ri? Kilè m te gentan zanmi avèk moun sa oubyen pou m te gen yon relasyon avèk li, pou m te gentan ap bo ansanm avèk li? Se tou senpleman, li di m l ap vini epi m kanpe m ap ret tann li, epi mesye an vini l t ap pale ansanm avèk mwen. Li di m l ap di m yon pawòl nan zòrèy. M pa wè sa yon pwoblèm, m jis pare zòrèy mwen pou di l li. Vwala. Ou wè bagay la. An te gentan wè m t ap bo avè l. Ou wè bagay la, sa vle di, m ka eseye konprann. Konsa m di w la freo. E sa m di w. Sa t ap toujou chache yon fason pou l defann li tande freo. Freo, tande, ann eseye, ann eseye n bay la nan plas yo. Ou konprann? Bon, si w te poze l kesyon toutswit, ke lè sa fin pase, la, kounya la. Pa m nan, se sèke yon lè m t ap fè yon ti pati epi m rive yon kote m wè yon demanzèl. Men demwazèl la e mennaj pi bon zanmi m. E misye, nou leve ansanm, bay sa yo, pataje tout fil dide. Bon. Sa vle di renmen avèk mennaj zanmi w? Non, se jis mwen demwazèl la epi m ale m al chache yon ti pawòl nan bouch li, koz mwen menm gon bagay lakay mwen, depi m wè fi a. Ou renmen l? M renmen l. Bon, kounya la sa vin pase mal. Misye ansanm avè m tou vin divize. Nou lèlmi la aktyèlman la. Jous kounya la, m te ka di w mwen byen epi m pa santi m byen paske misye. Ki jan de moun zanmi w la ye menm? Li rele Enso. Oh, Enso! A m ka jere ti sa. M abitye fè ti sa yo deja. Ah, anben depi w di m ou ka jere sa, mwen menm m panse mwen menm m ap ka jere pa w la pou ou. Ok. Ebyen bon m di w. Ou tou la, m konn kote ou konn chita, ann tou rive pou m al montre w kote ou konn chita. Anben pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Li t ap di w men rezon, men sa k fèt, men sa k fèt, ou pa t ap. Li pa t menm vle tande m non. Tout m ap, tout sa m fè pou m ta pale ansanm avèk li, li pa menm vle tande m non. Vwala, fòk ou te tande l, ou konprann? Men ou menm tou, ou gen tò pa w. Pa t gen rezon pou ke ou pale a moun pou la premyè fwa, pou nan lari, pou ke ou gentan kite moun nan ap di w yon pawòl sòti nan zòrèy pou l di w la. Non, la m gen tò, men m panse l te ka eseye tande m tou. Non, men vwala, men se sa, e la m bay frè m, m bay frè m, m bay frè m tò paske li te sipoze kòmsi di w sa k pase, ou konprann? Fò ou te di l sa. Ou konprann sa m di w la, freo? Fò w te ka di m sa k pase, sa k pase cheri. Bon, sa te ka ou te ka pa di cheri paske ou te sou nè. Bon, sa k pase menm? Men esplike m sa k fèt la. Ou konprann? Tou sa. Epi nou te ka eseye antann nou. Nou pa t sipoze kòmsi pou n ap rive pou l prale, tou sa, ou konprann? Lèske wè gon bagay pase nan mitan nou, se pou nou kapab eseye antann nou, dakò? Alò, kòm mwen, kòm nou byen vin la, mwen menm m pa prese paske m gen randevou ak Taya, ou konprann? Ou konn sa deja. Ou konn bagay la, freo. Ebyen mwen menm m ap kite w menm pou l pale ansanm avèk sè m, nou konprann? Sè m m ap kite w cheri. Dakò. Dakò, n ap pale? Men dakò, pridan, tande freo. Pa di sa ap tonbe. Ebyen, ok, n ap pale, m kite nou. Dakò. Oh, sa w gen la cheri? Ah, li t ap pi M avanse kote w lan w avanse. Li t ap pi mye wi si w te chita nan plas ou. E si w vle m ret la pito w chita kote w rete? Se bò lan pou m chita. Bebe sa w gen la? Jan m ka konsyan e mwen kantò vrèman vre m pa t dwe rive jiske pou mesye. Bebe apa m ap manman w ap retire menm? Bon m retire yon ti bagay pou ou. M pa t pale m ap tande sa w ap di a, ou pa bezwen. Ebyen bebe, m konsyan ke se mwen ki antò, jis padone m bby. Depi w wè m ret chita la, se paske m te gentan padone w deja. Ou padone m cheri? Ah wi. Mèsi bebe. Ebyen cheri, e kote m ta pral la? N ap tou ale? Ann fè sa. Dakò.